Fòmidab. Di m non cheri, kòman w wè Chili, èske w renmen peyi an, kòman w santi w? Oh baby. Hi baby. Kòman w ye amor? Mwen byen. Ah, ou konnen. Menm si m te gen tout pwoblèm nan mond lan, depi m wè w, kè m pa ka pa kontan. Epi di m non, poukisa w ap vin la ou pa rele m avan? Non cheri, m te jis vle fè w yon sipriz. Fò w pale ansanm avèl. Ou wè lè w rive la, target li menm jan. Depi w wè e menm bagay la l ap fè, make sure ke li fè tout sa w gen pou fè yo. La e veso, pase 3 minit, paske e ou k ap travay, l oblije, si l rete nan kay la, l oblije fè yo. Mwen menm, pwoblèm nan m pa ka viv nan salte. Menm ke m ta vle pou m pa fè l wont, pou m pa rele nan tèt li, pou m pa pale di ansanm avè l, depi w wè l pa fè pwòpte, wouch, li leve tout plim sou do m. Ma chérie, se fason sa l ka ede w. E fason sa ou wè li ka ede w, l oblije fè l. Chita bwè byè ou menm ou pral travay, lè w vini ankò pou w al fè travay la li pa fasil, li pa bon. Li pa bon men m renmen l, m renmen l. Trè byento, m ap pale de bagay maryaj. Franchman kouzin, m santi de pye m mele, m oblije, ou konnen, se ak ou m toujou pataje tout vi m. M oblije rele w pou ban m de. Sa k pase? Ou ansent li oubyen ki fè yo mande w maryaj? Sa k pase? Di m. M pa di yo mande m maryaj non, tankou l ap pwopoze bagay maryaj pou m al legliz. Non, li pa ansent non. Anben, si tout fwa ou renmen fi a avèk bon santiman ke ou genyen, sa pa pwoblèm. Ou ka toujou al legliz. Ban m di w, m renmen l. Men pwoblèm nan se nan tonton n nan li ye. Tonton n nan ap ba l presyon, fò m sesi, fò m sela, ou moun deyò, li moun isi, moun legliz. M pa gen ankò men m panse ke si tout fwa moun nan legliz, se limyè li menm se tenèb li ka enfliyanse sou nou. Ou konprann? Men pou mwen menm, tonton n nan sanble l pa wè l konsa. Non, fò w ede m, fò w ede m menm gade vye tab la. Ou chita sou li, w ap bwè byè an, ou menm si w pa ka siye l. Non, bagay sa pa, non, gade, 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 gade. Si m te vin nan yon moun la. Non, non cheri, fò w ede m. Non, w ap Ayiti w ye la. Se Ayiti tout moun chita youn ap gat lòt. Si mwen menm m degaje m ou pa vle al travay, mwen menm m degaje m al travay. E nòmal pou w ede m. Ou ka imajine w pandansetan w pa panse avè m, mwen m ap panse avè w. Pandansetan w pa vle m bwè byè a, mwen menm lè m ap bwè byè a, m gon bagay m ap chache. Ou toujou ap fè diskisyon avè m, mwen menm m ap chache bann nan cheri. Se rezon sa k fè m ap bwè byè a. Ou menm ou pa vle konprann mwen. Se sa m vle fè w konprann. Pandansetan w pa panse avè m, mwen m ap panse avè w. Li toujou bezwen fè m ri. Bebe, m renmen w. M renmen w, pa vin bay blag. Ou pa ban m blag pou fè m ri. M renmen sa nan li wi. Ou konnen m renmen w, m pa fè w soufri. Ou konnen m pa fè w soufri. Lè m ap bwè byè konsa cheri, se jis pou w pa nan diskisyon avè m ankò. Paske w toujou ap di m pa ka ba w plis ke 5 minit. M vle ba w plis ke 5 minit, se sa k fè m ap bwè. Ou menm sa k ap touye m nan, konnen m p ap janm di sa. Men ou konnen m p ap fè w soufri, ou konnen m renmen w anpil. M pa renmen lè w ap trete m konsa.